Brezil se yon peyi twopikal. Anpil touris soti tout kote nan mond lan toujou renmen vin vizite Brezil. Yo renmen vin vizite Brezil paske gen anpil bèl plaj, anpil bèl plaj. Li gen yon bon tanperati an ete. Nan videyo jodi a, kite m poze w yon kesyon. Èske w konnen nèj konn tonbe nan peyi Brezil? Reponn mwen nan kòmantè a, epi nan fen videyo sa, m ap ba w repons lan. An ivè, toujou fè frèt o Brezil. Li fè anpil, anpil frèt. Ivè a toujou kòmanse mwa jwen e li toujou fini nan mwa septanm. Nan videyo jodi a, mwen vin pale w de 5 vil ki plis fè frèt nan Brezil. Senkyèm vil ki plis fè frèt nan Brezil la, li rele Gramado. Li nan eta Rio Grande do Sul. An ivè, nèj toujou tonbe nan zòn sa. Paske tanperati a toujou desann a mwens ke 1 degre Celsius. Katriyèm vil ki plis fè frèt nan Brezil la, li rele Camera. Camera sitiye li a 10 kilomèt de Gramado. Sa vle di ke depi nèj tonbe nan Gramado, li posib pou nèj tonbe nan Camera tou. Twazyèm vil ki plis fè frèt nan Brezil, li rele Cambará do Sul. Cambará do Sul, li twouve li nan Rio Grande do Sul. An ivè, li posib pou nèj tonbe nan zòn sa, paske tanperati a toujou a 13 degre Celsius. Dezyèm vil ki toujou fè frèt nan Brezil, li rele São Joaquim. São Joaquim, li twouve li nan eta Santa Catarina. Se vil sa yo di ki pi wo nan eta Santa Catarina, li twouve li a 1360 mèt de altitid. An ivè, tanperati a konn menm rive a 0 degre Celsius. Li konn bay posiblite pou nèj tonbe nan zòn sa. E premye vil ki toujou fè frèt, e tout moun konnen vil sa kòm vil ki plis fè frèt nan Brezil. Vil sa rele Urupema. Pandan tout ane a, tanperati li pa konn plis ke 13 degre Celsius. Rive an ivè, tanperati a menm konn desann a mwens ke 14 degre Celsius. Bagay yo konn vrèman terib nan zòn sa. Fredi a vrèman entans. Si w se yon moun ki ta renmen vizite yonn nan vil sa yo, pa bliye mache avèk bòt pou fredi, mache avèk gan pou fredi, mache avèk gwo djakèt pou fredi. M ap reponn kesyon ke m te poze nan kòmansman videyo a. Èske nèj konn tonbe nan peyi Brezil? Wi, nèj konn tonbe nan peyi Brezil. Nèj pa tonbe nan tout eta yo. Se pa nan tout vil yo w ap jwenn nèj nan peyi Brezil. Men w ap jwenn nèj ki konn tonbe nan peyi Brezil kanmenm. Paske gen vil ki toujou gen nèj an ivè. Sa se tout sa mwen te pote pou ou nan videyo sa. M espere n ap wè yon lòt fwa.